E mwen salye chak zanmi m yo, chak konfrè m yo. E k ap gade sa sou Facebook la. Si nou ta bezwen gen yon bèl travay konsa lakay nou, nou ta bezwen gen yon bagay ki anfòm konsa. Nan fòmil sa a, nou gen Maestro Samson ki se yon gwo enjenyè. Se pa nenpòt enjenyè non, paske se yon enjenyè ki travay byen, li fè bèl travay. Travay ke li fè yo, se bagay ekstraòdinè. E nou swete ke chak zanmi ki ta renmen gen yon bèl antre konsa lakay ou, ki ta renmen gen yon bèl antre konsa lakay ou, nou swete ke ou rejwenn Maestro Samson, epi l ap fè w gen yon bèl travay konsa. Menm si sa ka koute anpil kòb, men nou kwè li p ap koute twò chè. Senpleman, jwenn avèk Maestro Samson, ki se yon mizisyen gita, e li fè anpil travay. Si w ap gade bèl travay sa la, se maestro nou ki fè travay sa. Zanmi konfrè m yo, e m swete ke nou kapab kòmante bèl travay sa, kèlkeswa peyi, kèlkeswa nasyon kote nou ye, nou ta renmen gen yon bèl travay konsa lakay nou, nou mèt rele l, epi n ap jwenn pou l ban nou bon sèvis sa. Zanmi m yo, bòn ekout.